à la faveur de depa CPT a, malgre CPT a te fin revoke Alix Didier Fils-Aimé, enben nou wè kòman jodi a Alix Didier Fils-Aimé, li pran tout pouvwa Leta a li kenbe nan men l, kote ke li pèmèt tèt li l ap adopte dè dekrè an veux-tu en voilà. Piske jodi a nou genyen yon premye minis ki jwe wòl prezidan, ki jwe wòl, anfèt, k ap kontwole egzekitif la totalman, e se pa sa ke konstitisyon an ta prevwa. Donk, si n konsidere avanse ke w sot fè la, jodi a la, nou pa ka pale de eta de dwa nan ka peyi Dayiti a. Absoliman pa. Absoliman pa depi asasina Jovenel Moïse, e menm byen avan asasina Jovenel Moïse, paske pou nou rete koyeran ak nou menm, fò nou di w ke sa fè lontan n ap milite an Ayiti kòm defansè de leta de dwa, nan kad emisyon nou anime, nan kad emisyon nou patisipe, nan kad atik nou ekri nan jounal, nan kad konferans nou prezante, ansèyman nou bay tou nan inivèsite a, piske nou se pwofesè de syans politik, de dwa konstitisyonèl, nou toujou ap montre ke genyen yon abim ant sa ki ekri an Ayiti atravè la konstitisyon e lèzotre lwa di peyi e sa k ap fèt dan la reyalite konkrèt. Sepandan, bagay la vin anvenime avèk asasina Jovenel Moïse. Aprè asasina Jovenel Moïse, nou wè ke òdre konstitisyonèl ki gen nan peyi a, li wonpi, li kase. Li kase an se sans ke depi asasina Jovenel Moïse, se akò politik k ap konkli, e akò sa yo, yo toujou ale a lankontre de sa konstitisyon an li di, ni nan lèt li, ni nan lespri l. Lè nou pran akò politik ki te bay Ariel Henry a, ki te mete Ariel Henry nan tèt Leta a, kote Ariel Henry kòm premye minis, li te kimile alafwa e pouvwa chèf deta e pouvwa chèf di gouvèneman, sa ki nètman a lankontre de la konstitisyon, puiske konstitisyon ki an vigè la, li rekonèt sa yo rele, nan langaj, an nou di teknik, sa yo rele diyarchi egzekitiv, yon egzekitif a de tèt, kote ou gen le chèf de leta, le prezidan de la repiblik, e ou gen le chèf di gouvèneman ki se le premye minis, e yo chak yo gen atribisyon pa yo. Lè w pran yon sèl moun ki kimile tou de fonksyon sa yo e ki ap aji an deyò de manman lwa peyi a, nou di talè a la se konstitisyon an ki se manman lwa peyi a, ki se kad eta de dwa. E prensip sa nou jwenn li nan Deklarasyon dè dwa de lòm e di sitwayen ki te vote an Frans le 26 out 1789. Nenpòt moun k ap swiv nou la, k ap tande nou la, ka al li deklarasyon sa a. Si l li atik 16 la, revolisyonè fransè yo gen yon prensip yo etabli, yo di ke tout sosyete kote la garanti dè dwa nè pa asire, kote la separasyon dè pouvwa li pa garanti, ebyen sosyete sa pa gen konstitisyon. Donk, non sosyete ou pale de konstitisyon, se lè lè dwa fondamanto son garanti, e an menm tan, genyen la separasyon dè pouvwa ki garanti. Lè w pran yon sèl nèg, li alafwa chèf deta, li chèf de la, di gouvèneman, e ki an plis pèmèt tèt li pou l ap lejifere, a l'encontre de la constitution, lè sa w pa ka pale de eta de dwa. Ariel Henry te fè l, avan Ariel Henry, Jovenel Moïse te fè sa, te konn fè sa, nou te denonse sa. Paske sa fè lontan ke gon politik pèvès k ap fèt an Ayiti, trè souvan, responsab ki ta dwe la pou garanti eleksyon regilyè nan peyi a, pou ke enstitisyon ta fonksyone de manyè regilyè, dans le respect de la loi, menm responsab sa yo, yo, an nou di ke yo manke a responsabilite yo, yo pa asime responsabilite yo, yo pa òganize eleksyon a tan, sa fè ke vin gen vid enstitisyonèl, e yo menm ankò yo pwofite de vid enstitisyonèl sa pou ke y ap poze dè zak ki ale a lankontre de leta de dwa, lè ou jwenn yon egzekitif k ap pran dè dekrè, dè dekrè eyan fòs de lwa, alò ke konstitisyon peyi a li pa rekonèt yon tèl konpetans a l'exécutif. Donk, depi avan asasina Jovenel Moïse, te gen dezòd sa k ap fèt nan Leta. Men aprè asasina Jovenel Moïse, avèk Ariel Henry, nou wè deriv sa yo komèt. E aprè Ariel Henry, avèk le CPT, nou wè nou te gen yon CPT ki gen 9 manm nan tèt li. E nou te genyen dabò Garry Conille, ki te akote CPT a kòm chèf di gouvèneman. Answit, aprè revokasyon Garry Conille par le CPT, nou vin genyen mesye Alix Didier Fils-Aimé. Jodi a, à la faveur de depa CPT a, malgre CPT a te fin revoke Alix Didier Fils-Aimé, enben nou wè kòman jodi a Alix Didier Fils-Aimé, li pran tout pouvwa Leta a li kenbe nan men l, kote ke li pèmèt tèt li l ap adopte des décrets en veux-tu en voilà, des décrets ki ale à l'encontre de la Constitution. Donk tout sa yo montre nou ke nou trè trè lwen de l'état de droit, nou trè trè lwen de aspirasyon politik pèp ayisyen an te eksprime lè an 1986 li te chavire diktati Duvalier a, lè an mas 1987 li te adopte konstitisyon sa a jodi a la ke n ap pale de li a. Donk lè nou wè gen de pratik politik pèvès k ap fèt, gen de zak k ap poze nan nivo Leta ki ale a lankontr de tout aspirasyon sa yo ki konsakre pa la konstitisyon, nou pa gen lòt bagay nou ka di, se pou nou di ke jodi a ankò, eta de dwa a se yon rèv li ye an Ayiti, se yon ideyal ke n ap chèche, men nou pa nan eta de dwa.